Nou an 2010, Ayiti konnen yon tranblemanntè devastatè ki fè anviwon 300 mil mò nan lwès peyi a. E 7 mwa, 7 ou 8 mwa aprè, yon fenomèn pral vini ankò ki pral sakaje peyi a, ki se fenomèn Wendy. An efè, 7 mwa aprè Wendy pral vini l ap chante Pa gen nivo pou Wendy. Ah twòp stil, twòp flow, twòp skills, twòp mo, twòp lyrics, twòp teknik, m twò cho. M pa fòse ankò MC yo twò so. Twòp stil e twòp flow. On lettre de nulle part k ap di pa gen nivo pou mwen. E 10 an aprè, tout moun pral konfime ke vrèman vre pa t gen nivo pou li. So guys, ann ale. Bon, avan tou, videyo sa nou fè l, se pa pou n pale de karyè mizikal Wendyy, diskografi li, men se pou al siyen le deal du siècle. Fè de spi, fè de spi. Fè de spi! Mèsi. Anfèt, anfèt, non, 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 non. E pa di sa, e pa di sa. Omwen. Deal sa pito. Yeah. Bon, nou pa konnen si gen atis ki fè deal sa pou rive nan mizik lan, but nou menm nou pa konnen. N ap pale de Wendyy ki siyen yon deal sou papye. 2020 ki se yon ane pwoblèm ankò akoz kovid 19 la ki vini, sa fè sa vin frene atis yo. Paske atis yo pral kontrenn pou yo ret lakay yo, atis yo pa ka pèfòme, piblik pa, nou pa ka rasanble, donk atis yo pral ret lakay yo. Men, yo p ap ka jwe, yo pral o chomaj, nou ka di sa. Men gras a teknoloji an, atis yo pral kreye yon mwayen pou kapab livre de prestasyon òpè, de prestasyon espektakilè a fan yo. Mwayennan ke ou gen yon redevans, ou gen yon redevans anvè, ou gen yon redevans pou atis la kanmenm. Byen ke se pa toujou le ka, pafwa atis la depanse yon maks, li depanse yon maks lajan, men li pa vrèman rantre sa l depanse a. Paske kòman l fèt, se jis fè yon live, epi pafwa kèk moun fè kèk jès avè w, voye ti cash app, voye ti zelle, men se pa vrèman le ka. Wendyy li menm ki son, Wendyy li menm ki son jeni, ankò yon fwa, bon, fò m byen di w kontèks la tou, Wendyy te vin, Wendyy te kite sèn mizikal la nèt, paske yon pwoblèm li te gen, pwoblèm sante ki te fè l absan de sèn mizikal la, e ki te di ke li p ap janm moute sèn ankò. Donk, aprè 7 mwa dabsans, li tounen, li di, l anonse ke l ap fè yon live. L ap fè yon live sou website The Plug Network. Se la a deal la pral kòmanse. Wendyy vini, di l ap anonse yon live le 23 out 2020, m p ap ba w manti, mache a sakaje. Paske pou m byen di w, Wendyy se youn nan atis ki gen pi gwo fan base ann Ayiti. Fan yo rele chinwa yo. Chinwa yo gen pouvwa, yo pi fò sa w vle. Yo gen pouvwa ke si w pale Wendyy mal, yon ti klakman dwat, ou ka pèdi abone. Nou gen de egzanp deja de atis ki pèdi abone paske yo te pale Wendyy mal. Wendyy, Wendyy gon fòs anraje zanmi m. On nèg ou pa konn sa, pou doulè w. Chinwa nwa yo manyen m. Brèf, Wendyy gen fan base ki senpleman anraje. Donk, li di la, li siyen yon deal avèk The Plug Network, kote ke live la ap pase sou website The Plug Network. Kòman sa fèt? Se ke w ap peye 5 dola pou enskri sou aplikasyon an. 5 dola ameriken. Epi, ou konnen, fan yo pa anpil, paske e pa tout moun ki gen aksè a kat de kredi, tout moun ki gen aksè, kòmsi a yon gran teknoloji konsa. So, li di, pa ou kapab 500 pa MonCash, ou kapab enskri sou aplikasyon an tou. Donk, l ap kreye mwayen kòmsi ni moun gen aksè a kat de kredi, pa gen aksè, omwen nan yon mwa davans ou ka rasanble 500 goud kanmenm. Epi lòt moun ki gen mwayen, 5 dola ameriken, moun ki gen kat de kredi yo kapab. E, choz di choz fèt. Atant ki te gen pou Wendyy an, anviwon 250 mil a 300 mil moun, eskize mwa, 300 mil moun enskri sou aplikasyon The Plug Network la, anviwon 5 dola ou 500 goud, 500 goud. 300 mil moun enskri. Donk, ou menm ki dèyè telefòn ou an, dèyè laptop ou a, pran machin nan kalkile w, fè 300 mil pa a 5 dola ameriken pou wè konbyen l ap ba w. Oh non, c'est pas vrai. Mais si. C'est vrai ? C'est pas possible. C'est incroyable ça, ce qui... Merde! Le mec est un génie. Se yon ide jeni, m pa konn kiyès ki gen ide a staff li, oubyen si se The Plug Network, but yo fè yon kout jeni, e sa se yon bagay ke m felisite Wendyy pou li. Paske oparavan, atis yo te konn jis fè live la, Epi w ap gade kòmsi w pran plezi w, ou wè bèl dekò, san ke w pa konnen ki, san ke w pa konnen konbyen lajan li depanse pou sa, e ke li pa vrèman rantre l tou. Parèy nou gen, nou gen Maestro, Maestro plenyen ki di, ou konprann, kay tou plenyen tou, malgre tout sa lajan yo depanse, men yo pa rantre l vrèman. Men Wendyy li menm, li di sa, se yon jeni li menm. Se yon jeni, yon jeni de marketing. Estrateji l trè, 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 trè elve. Donk, li siyen kontra sa e li fè yon maksimòm, li fè yon maks dajan avèk, avèk, avèk deal sa. Ou kapab wè l konbyen kòb li fè tou. E Wendyy ankò, Wendyy li menm se pa sèlman, li pa, li pa sèlman, li pa sèlman fè la, fè lajan avèk Default Network. But li gon staff, li gon fan base anraje. A chak mizik, videyo sòti sou YouTube, se yon atis ki jenere plis kòb sou YouTube. Atis ayisyen ki fè plis kòb sou YouTube. Paske fan base li anraje. Epi alepòk lè l te prezan sou sèn tou, se yon atis ke chak ane li fè yon konsè. M pap ba w manti, se vrèman bèl konsè. Bèl konsè. E li toujou sold out, toujou sold out, e toujou gon mare imèn, toujou son foul moun. Donk, nan yon game kote li pa fasil, li pa fasil pou fè lajan. Paske ou ka poste mizik, poste mizik, poste mizik, ou gen popilarite a, tout moun konnen w, ou parèt la, yeah! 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 Ou gen respè a tout kote, men vrèman vre, kach la pa janm tonbe, ou pa janm vrèman arive fè lajan. Donk, lè yon atis, lè yon atis kapab gen ide sa, ide sa pou l kreye, pou l kreye, pou l kreye yon estrateji ke ou petèt ka fè lajan san ke omwen lè l mouri li kapab, li kapab gen yon bèl antèman kanmenm. E tout moun ka wè, tout moun ka wè, m pa konnen si se lajan sa. Tout moun ka wè dènye videyo Wendyy an, si pa bon li pa bon. Ou wè se yon nèg, se yon nèg kòmsi kach la, lajan, lajan fèt deja, kòb la fèt deja pou Wendyy. E se gras, nou ka di se gras avèk, se gras avèk Depot Network la, deal sa ki pèmèt, ki pèmèt ke, ke kòmsi Wendyy, Wendyy eze kounya, Wendyy eze. Byen ke, byen ke, byen ke prestasyon an pa t bon, paske e pa t bon non anfèt. Gad gaf. Live la pa t ka difize vrèman. Ou konnen 300 000 moun ap eseye monte sou sit la an menm tan. Donk sa te gen blokaj. Men, lajan pa t tounen. Li pa t tounen bay lajan. Donk kòb la fèt, li fèt nèt. Byen ke se yon kòb ki separe avèk, avèk Depot Network, Wendyy staff, m pa konnen se te yon staff, kòb la separe. Men kanmenm les gars, ou fè kalkil la deja, ou wè kantite kòb ki bay, ki bay. Donk, konsèy m ap ba yon jenn atis, yon atis se, se chèche mwayen fè lajan. Se kreye. Paske tout bagay la baze sou le marketing. Jan w te ka wè l nan, Faro te pale, Faro te pale nan Atis yo pale de marketing ki gen, de kisa marketing reprezante nan karyè yon atis, li di tout sa l reprezante. Se pwoteje mizik ou, epi ou ka jere ak YouTube tou, pwoteje mizik ou mete sou YouTube. E se gade lajan w, se gade lajan w. Ou menm ki yon labèl, ou kapab eseye endepandan tou. Eseye endepandan, eseye gen pwòp dwa sou mizik ou. Eseye endepandan, eseye gen tout master w afin ke ou ka jenere maximum d'argent. Epi kreye tou. Gen jeni, fò se yon jeni tou nan mizik la, pa sèlman fè mizik, men panse gran. Nou gen Izolan, nou gen Izolan ki se yon lòt atis, ki se yon jeni de marketing osi. Menm jan a Wendyy. Donk, bi videyo a pou nou te fè w konprann ke kòman Wendyy te fè siyen youn nan pi gwo deal ki gen nan ki gen nan rap kreyòl la. M pa konn si oparavan te konn gen deal, deal a tan de chif, but pandan m sou tè a la, se pi gwo deal m kapab di ke yon atis, ke yon rapè ayisyen siyen nan HMI la. Donk, yon pati ki pwofitab a li menm, pwofitab a Depot Network. Donk, nou menm nou batize l le deal du siècle. So guys, m pa konn sa w panse de videyo a. Si w konnen lòt atis ki fè de deal upè tou, ou kapab mete l nan kòmantè, fè nou konnen, pataje l avè nou. But pou nou menm, le king, l'autoproclamé king, se pa sèlman yon king nan zafè mizik, men li se yon jeni marketing tou. E fason ke l ap vann mizik aktyèlman la tou, yo m p ap ba w manti, li kreye sansasyon. Konprann? Li vin a sezon 1 an. Sezon 1 vini li baw epizòd 1 epizòd 2. Sa vle di li toujou baw yon atant. A chak fwa l pa sòti yon mizik, l ap fè yon rad mare menm jan. Chak fwa Wendyy pa sòti yon mizik, li di sa. L ap fè menm efè a ou wè l te fè dènyèman, lè l sòti Se pa menl pa bon an, lè sòti Bref. Longue vie au roi. Yes. So guys, m pa konn sa n panse de videyo a. Kontinye mete pous ble. Abone a chanèl la. Envite zanmi w pase sou paj la pou yo abone a paj la paske anpil videyo de ce genre ap vini. Epi nou pa bliye entèvyou yo, men n ap vini yon nouvo fòma pou ou trè pwochènman. Se te Nicolas, ou te branche sou Hip Hop Plug.